Yon bon maten, maridam sa leve, li fin pale avè l, li anbrase li anbrase pitit li. Epi li di, cheri mwen pral nan misyon, pran swen pitit la, pran swen tèt ou, lè m tounen pou n pa jwenn ankenn pwoblèm. Men fòk mwen di w zanmi m pitit la pa pitit madanm nan, se pitit mesye a li ye. Dam nan di, cheri pa enkyete w, m ap pran swen pitit la, ou konnen mwen renmen w anpil e m renmen pitit la anpil tou. Men zanmi m fòk mwen di w depi lè papa vire a, se la mizè ti pitit la kòmanse. Depi se travay ki gen pou fèt nan kay la, se ti pitit la k pou fè tout travay, lave veso se li menm, klin kay la se li menm. Menm pou fè manje se li menm ankò. Pandan madanm nan chita tout jounen ap pran plezi l, l ap jwi lavi. Epi lè l resi bay ti pitit la yon ti moso bagay pou l manje, se avèk anpil jouman, se avèk anpil desepsyon. Epi zanmi m sa k pi dwòl nan istwa a, depi lè mari a fin sòti kite kay la l al travay, chak jou manzè gen yon nèg k ap antre nan kay la, vin pran plezi nan figi ti pitit la. Epi zanmi m manzè pa menm wont menm, malgre ti pitit la la, l ap mal viv avè l, l ap fè tout betiz sa yo nan figi l. Zanmi m lè ti pitit la ap andire tout move moman sa yo, ay lè l rete l panse avèk manman l, li wè kòman l t ap byen viv lè manman l te vivan. Bagay sa yo fè l santi l ta touye tèt li, men l gen yon fòs ki kenbe l, li di kenbe fèm pa lage. Paske chak moun k ap travèse yon move moman jodi a, yon jou lavi gen pou l ba l yon ti moso repo, li gen pou l ba l yon soulajman. Paske chak moun k ap viv nan lavi, desten toujou rezève yon jou bonè pou li. Zanmi m lè papa ti pitit la konnen l ap byen viv, pandan ti pitit la ap monte yon kalvè nan kay la, madanm nan menm se sòti tout jounen, al pran plezi l, jwi lavi. Zanmi m ou menm ki gen pitit ou k ap viv avèk bopè oubyen bèlmè, voye zye sou yo. Pafwa lè w konn timoun nan ap byen viv, epoutan l ap monte lesyèl pa do nan kay la. Epi souvan zanmi m yo konn pa ka menm di w sa. Sèl sa m konnen kèlkeswa move zak w ap komèt nan lavi, gen yon jou k p ap pou ou. Lè sa zanmi m ou gen pou w tranble devan jijman lavi ap pote. Pandan manzè ap jwi lavi l konsa, gen yon moun ki gen kontwòl li. Yo rele mari a yo di l ki kalite zak madanm li ap regle dèyè do l. Zanmi m pa bezwen di w yon nèg ki kwè nan madanm ni. Imajine w kòman sa blese l. Epi zanmi moun nan rakonte l tout bagay. Li di l ki tray ti pitit la ap pase. Pi zanmi m sa k pi bèl nan istwa a, pandan l kouche nan kay la l ap pran plezi l, l ap dòmi a nèg la anndan, ti pitit la filme l voye l bay papa l. Menm kote a mari a santi l choke kote l ye a. Zanmi m si w bezwen konn kisa k pase, si w bezwen konn ki reyaksyon mari a, pa bliye abòne, like, pataje, kite yon kòmantè pou mwen. M ap vin ak pati 2 a pou ou paske l pi bèl li pi enteresan toujou.